Ok bebe, jis ann fon ti antre pou n ka pale. Antre? Antre ki bò? Ann antre. Ey! Ki bò w antre a? Kòman sa bebe? Poukisa w pouse mwen? Cheri, poukisa tout pale sa? Bebe? Cheri. Sa k pase? Sa w gen a eleman sa la? Talè bebe, m ap eksplike w. Oh, Vaina. Kiyès moun sa ye? Vaina kisa? Kòman Vaina kisa? Ki bò w antre a? Ou serye? Sa vle di, inèdtan, dezèdtan m gentan al fè deyò, ou gentan vin a yon nèg anndan? Talè, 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 talè. Yo bro, m p ap pale avè w, ok? Bagay konèt ou fè. Vaina eksplike m kiyès moun sa? Talè, sa, yo, ou ka fè yon ti silans, silvouplè? Talè, cheri. Cheri. Sa misye di la? Inèdtan, men, ou te di m ou pa gen nèg. Bon, sa w vin fè la ou menm? Kòman sa m vin fè la? La pa kay mwen. Yo, talè, la pa kay mwen ankò. Kòman sa m vin fè la? M pa ka konprann. Ou te di m ou pa gen nèg, e pa t sa w te di m? Ou pa t di m mari w mouri? Bebe, eksplike m sa k ap pase. Cheri, m ap gentan. Non, yo, èske w wè nan kisa w mete m? Talè, pa di m w ap gentan. Men eleman an di m la, li apèn gen yon inè a dezè de tan. Pandansetan, lè m fèk kòmanse ap pale avè w, ou te di m ou pa gen moun. Yo, ou mechant menn. Ok, ok, twòp diskisyon. Se jis, èske m ka antre anndan m al pran rad mwen silvouplè? Antre ki bò? Ou serye w ap vin antre? Ou wè nan kisa w mete m lè w fin ap vin antre? Gon jaden bò isi a? Ou pa ka antre? Fè mwen antre? Ou fin lage m nan pwoblèm mwen kounya w vin di m konsa w ap vin rantre. Rantre non! Rantre! Konsa Vaina. Enben ok, pa gen pwoblèm. Sa vle di menm aksè m pa gen pou m antre anndan m al pran rad mwen? Antre ki bò? M ap fè w retire w la, m fè w rantre w la. Antre ki bò? Ok, jis cool. Mèsi. Li te lè pou ta. Kòm se sa m merite, mèsi. Li te lè li te tan pou te deplase w la. Cheri, ban m eksplike w. Talè, talè Vaina. Kisa w vle eksplike m? Kisa w pral eksplike m la menm? Èske nan kisa malandren an vin lage m la? Talè, kiyès w ap trete de malandren konsa? E pa mari w la? Mari? Imajine w, moun nan p ap travay, li p ap leve ni lou, ni lejè, e pandansetan ke mwen menm m bezwen abiye, m bezwen. Talè, talè, talè. Finalman, w aksepte l mari w, e pa vre? Pa rekonèt mesye a non. Yo, ou konnen si m te konn leve men sou fanm, sa m bliye m pa t ap fè w la menn. Ou fin di mari w, kounye a w pa wont an prezans mwen la ankò pou w di. Èske se mwen ki te di w mari m? Mesye a vini la. Talè, tande kisa, kisa w vle eksplike la menn? Enben tande m. Tande w kisa? Tande sa m ap di w la. Konbyen fwa m di w pa manyen men? Kisa w vle eksplike la? Mesye a vin la. Mesye a pwomèt mwen kòmsi l ap ban mwen. Yo, ou konnen si m te konn leve men sou fi menn, e mwen konn sa m t ap fè w la menn. Men ou pa vle tande, ou pa vle tande m. Yo menn. Ok, kisa w pral eksplike? Pale. Wi, tande. Kounye a li vini, li pwomèt mwen, li di konsa l ap ban mwen. Yo, ou pa konn Vayna ki ka fè bagay sa menn. Jiskaprezan, m di tèt mwen ke se reve m ap reve. M janm gen konfyans nan bagay sa. Fè nenpòt vye djòb. M aksepte mache sal pou m okipe Vayna, pou Vayna pa al pran kòb nan men lòt gason. Jounen jodi a se sa m merite nan men Vayna. Menm rad mwen Vayna pa ka kite m, se vre l mete m deyò, menm rad mwen m pa ka rantre anndan pran l. Kyèt, kounya la sa m pral fè la menm? Yo m pa gen kay pou m rete menm. Pa rad mete non. M pa ka ret la wi. Tande, mesye a vini li di m konsa, l ap ban m yon kòb sou fason pou m ka reponn ansanm avèk bezwen m yo. Kounye a la, li vini li pa pote kòb la. Men, e pa renmen mwen menm, se pa anyen l ye pou mwen non. Ou pa gen fig anndan menn. O mwen, ou ta kale yon grenn met nan bouch mwen. Kounye a m ba w verite ou pa ban m verite, ban m di w Vayina. Se vre m gen dwa pa bo gason, men sa pa vle di m se yon makak pou sa non menn. Antouka, mwen menm, m p ap soti kote m soti a la pou m vin la pou m vin pran lanmò pou fanm. Epi tou, kisa k di w ap pran lanmò? Dayè, mesye a pa anyen pou mwen non. Ou konn ki pi gwo pwoblèm m gen avè w menn? Je w chèch, ou rizyèz. Anba ti vant machann lèt. Ou sonje lè m te anndan, lè m wè rad gason yo anndan, lè m te poze w kesyon, ou sonje sa w te reponn mwen? Ou te di m se rad frè w ansanm avèk rad mari w ki mouri. Sa vle di si moun nan di l ap ban m yon kòb, m oblije pran rad li met anndan? Epa w k sot ouvè bouch ou la. Yo, ou wè si m pa deplase la, li p ap bon pou m avè w tande. Deplase pou ale kibò? M ap antre anndan, m al pran valiz mwen, m te. Ou serye? Yo, depi w manyen m la papa, li p ap bon pou m avè w non. Machann lèt anba ti. Anba ti vant. Èske w wè? Èske w wè nan ki sa l mete m? Antre? Antre ki bò? Antre. Ki bò w antre a? Cheri. Pale bebe, m ap eksplike w. M pa kwè Varina ki fè m sa. M pa rete kwè se Varina ki ta fè m sa. M apèn fin gen yon mwa, yon mwa pa travay mwen. Mwen se konn peye kay. M fè tout sa k depann de mwen pou m rann Varina alèz men. E jounen jodi a Varina ki fè m sa menm. Kèt. Chak mwen pase la, mwen wè jenòm sa la. Mwen m apwoche pi pre. Jenòm! Jenòm!